Misye, sa k pase menm? Ah, m poze ba. M wè w vin bonè jodi an la. Ah, konnen, m gon nouvèl pou w la. Ki nouvèl ou gen la pou mwen la? M gon kouzin mwen la sot fèk sot Pòtoprens la. Kouzin ou sot Pòtoprens. Di m sa pou m fè menm. Ou pa bezwen di sa pou m fè menm. Kouzin mwen fèk sot Pòtoprens la menm. Ou pa bezwen nan anpil pale non pou gen fanm sa. M konnen w gen bras. Men fò w jere m. Baz mwen depi lontan. Ou konnen m gen bras. Fanm nan e pou mwen l ap ye. Wi men. Men baz, tonnè boule m menn. Ou konnen mwen menm depi lontan m pa jwe. Se dyab k ap ban m manje mwen menm. Afè fanm, ou di w ap lage nan men m nan mwen menm. M ap pran swen fanm nan sèlman. Depi fanm nan e pèlin ye baz, m ap manje l pou ou wi. M ap regle sa pou ou. Enben ou pa prale? M ap fon poze m la. Enben, n a gentan pale. Ok. Pa mwen menm e dyab yo k ap ban m manje mwen menm. M ale mwen menm. Kyèt menn! Konsa misye te malfektè la, m pa ka lage kouzin mwen an nan men misye ankò, li twò pèlen. Baba!